Woy papa, w ap byen pase, w ap alèz kò Sendomeng. Ou bliye m. Sista, kijan w ye? Mwen blije salye w dabò, malgre m wè emosyon fè w bliye mande m kijan vi m ye isit nan Sendomeng. Sista, menm si ou wè n ap viv, se nen n bouche pou n bwè dlo santi, paske n pa alèz vre. Yon peyi w ap viv tankou se moun ki fè move zak, tankou se moun ki annafè ak lapolis. Menm anndan kay ou chita, ou pa alèz vre. Ou nan lari, w ap veye anwo, w ap veye anba pou imigrasyon pa pran w. Menm yon ti beny w al pran nan lanmè, se bon pye w pou ki sove w, pou yo pa pran w. Lè w ap dòmi, ou pa ka dòmi twò di, paske a kenpòt moman, pòt la ka rache sou ou. Ban m koupe vòz lan. Sista, mwen pa ekri w ni rele w souvan, se paske m pa vle tande w k ap di m ou bezwen yon bagay, antanke gran frè, pou m pa ka ba w li. Pandan m ap pale ak ou la a, mwen gen yon grip ak yon fyèv chak swa. Mwen pa ka ale lopital non, paske gouvènman pase lòd pou pa resevwa Ayisyen san viza nan lopital yo. Viza m fini wi sista, e m pako janm ka mete l. Jwenn nan se yonn, e fòk w al tcheke chak mwa. Mwen te ka fè tout sa m kapab pou m fè w vin wè jan peyi a ye. Men rimò ka tiye m, paske isi, jèn medam yo pran sa yo jwenn. Sitou pou zafè peye kay, abiye, manje, timoun nan fini lekòl, li plase nan kay ak yon nèg ki pa pase yon jou sou ban lekòl. Sista, avanyè mwen kwaze ak mèt Dodo ki t ap koupe zèb nan yon anplasman kay. Isit yo rele sa tchapya. Pwofesè ki te konn ansenye chimi denivyèm a reto a. Mwen pa kite l wè m non sista, paske m wè bagay sa a se kè koupe. Avanyè mwen t al mete de jou mason, m pa ko janm ka touche. Lè m al touche yo fè m konnen ke enjenyè a sove ak lajan. Kote m rete a pa twò oke pase sa. Paske isit yo pa vle lwe Ayisyen kay, sinon fòk ou gen Dominiken ki pou siyen pou ou. Dada gwo vant wi, li prèske akouche. Men mari l la nan gwo tèt cho la. Lopital la mande l fòk li depoze san, menm si fi a fè kouch nòmal. Se pa sa k pwoblèm nan. Mwen te ale pou m te ka bay san, yo di mwen non, se san dominiken pou nou pote vini. Sa vle di sista, yo imilye nou nan tout jan. Kòm ou ka konprann Dada se ayisyèn, Bòs Djo se ayisyen pou yo mande l san dominiken. Humm! Se pou m pwouve w nou Ayisyen k ap viv Sendomeng, nou pa alèz vre. Papye filo m nan ak tout diplòm mwen yo anba malèt mwen. Se tankou m pa t aprann anyen vre. Pifò atis mwen te konn gade nan televizyon, mwen kwaze ak yo fasafas kounye a. Paske se nan zòn Las Americas ak sou Dawanboch yo gaye kò yo. Y ap peye twa ti chanm kay 15 a 20 mil pesos chak mwa. Epi souple, yo p ap byen viv non sista. Gadi mouri wi. Pandan l ap kouri pou imigrasyon, machin frape l. Pa gen kote pou n al pote plent, nou oblije rete silans. Plizyè nan otorite nou yo, mwen wè yo isi. Se gwo biznis yo fè nan peyi moun yo. Y ap byen mennen. Sista, mwen anvi tounen lakay. Men kisa m ap vin fè? Mwen ta vin travay latè, men kote m ap jwenn dlo ak angrè? Mwen ta vini al depoze CV, yo pral mande m 2 a 3 zan eksperyans. Mwen la toujou, paske m wè peyi m nan s on peyi san sans. Gen yon seri nouvèl m ap tande sou YouTube, sista se tèt chaje. Bagay Sendomeng pa menm konnen, se yo y ap di. Yon pakèt jounalis ki la pou ki ta enfòme pèp la, men se yo k ap bay manti. Zafè entènèt la sista pa ban m pwoblèm nan kay la. Paske kote m rete a, vwazen an gen yon wifi, mwen peye 150 pesos chak mwa. Sè m, si m pa ekri w mwen fè silans san pale, se paske Sendomeng nou pa alèz vre.